Dènyèman m marye, bon, w pa t menm vini menm. Sa w di m la a? M la, se men ou menm, kòman w ye a mennaj ou a? O, o, bon, tande, mennaj. Mennaj la Ayiti pa janm tounen non, jan m wè la genlè mwen k pral vin jwenn li ankò. Kisa? Wi, jan w tande a pitit, e mwen k pral jwenn li ankò. O, o. Mezanmi, sa nèg sa fè la? Bon, operasyon l pa t fin genyen non. A bon. Gen dwa sa tou, m pa janm konnen, m pa ka diskite pou li non. Ou pèdi nèg sa tou wi. Ou pèdi l wi. Wi. Mwen pa m nan, m ap byen jere l mwen menm. Dakò, dakò pitit. Oh, Mili. Ou rekonèt li? Nou bliye medam. Se Teknò vre. Oh, oh. E pa e Teknò? Teknò. Kòman nou ye menm? Oh, oh. Anfòm. Sa fè lontan wi medam m pa wè nou. Kòman nou ye menm? Nou la. Oh, oh. E sa nou fè menm? Kòman mari nou ye? Ou konnen, mari nou la. Trankil. Tèt chaje. Sa w regle menm, kòman madanm ou ye? Bon, nou pa janm wè w menm. Pwoblèm pa m nan medam se yon tèt chaje paske mwen m pa gen madanm. M renmen fi nwa, bèl zansib dan blan, zansib vyolèt, men sa k vin pase, si fi a pa pale sou lang, m pa renmen l. M renmen fi k pale sou lang. Oh. Sa w di m la? Ou renmen fi k pale sou lang? Wi. Ou pa sa, ou pa jwenn. Oh, e a medam yo te pale sou lang?